Pa kite vizaj mwen parèt, ok? Kite tèt ou konsa. Hein? Kite tèt ou konsa. Konsa? Ok. Wi. E n ap salye tout moun Fò Jak yo. Tout moun Fò Jak, tout moun katriyèm. E nou salye yo. Pafwa nan batay lan, gen rekil. Men jodi a la, tout pitit katriyèm yo fè mak, nou reyini yon sèl kou e pou nou sispann avèk sa k ap fèt nan katriyèm nan. Paske nou mande Leta anpil sipò malgre nou fè anpil entèvansyon men Leta a li yon ti jan lan. Nou menm pitit katriyèm, nou menm pèp Fò Jak, pèp Fèmat, pèp Diplan, pèp Loten, pèp Kenskòf, nou pran yon desizyon. Oya oya! Ou wè maten an la, apremidi an la, nou Fò Jak. Oya oya! E nou sèmante 7 fwa 77 fwa, vòlè, Fò Jak se pou nou, li p ap pèdi. E nenpòt jan, nou konnen jounalis pral di nou se gang, men nou pa gang. Tout ti vòlè k ap vin kanpe anfas nou, n ap pase pran yo tout. Ni toutè, ni moun k ap bay enfòmasyon, ni moun k ap finanse, n ap pase pran tout nan Fò Jak. Paske peyizan ap soufri. Peyizan yo pa ka plante. Men tout jaden yo ap gate la. Gade pou n wè. Ou wè la, tè sa yo te konn gen legim, te konn gen tout bagay. Men nou wè la, ti vòlè. Nèg ki rele yo di yo se kraze baryè yo, yo vin yo met tout moun deyò nan Fò Jak. Nou mande tout pèp Fò Jak, rejwenn nou jan nou kapab, nou menm nou sou sòl la deja. Aranje nou, a manchèt, bato, epi, rup, batay la demare. Ok, batay la demare. Prip, prip. Ok cheri.